Vwazen, m di w nou p ap ka fè bagay la nan chanm mwen an non, ann al nan otèl pito. Sabrina, ou genlè panse 300 mil peso m ba ou a se atè m jwenn li. Wè la, kote fè a cho a e la m ap bat li mwen. Manman, vin bay a vwazen an pou mwen non. M ap jere w 50 peso nan kòb la wi. Non Sabrina, m pa dakò mwen menm. Pou m ta jere vwazen an pou ou, e sof si w ta ban m tout kòb la nèt, tout 300 mil peso a. Ou pa tande repons manman w ba w? Dayè tou e pa manman w m vle, ou menm m vle mwen menm. Ni ou menm ni manman w lan de cholin. O, vwazen, kisa w ap di konsa? Ou genlè pa gen nanm. Bon manman m cho, ou panse m pa t ap cho tou? Ti rat konn fèt san ke? Retounen nan kòb ou tande. Bon manman m cho, ou panse m pa t ap cho tou? Ti rat konn fèt san ke? Sabrina, vwazen, lage pye nou men mari m ap vini. Sabrina, tonnè boule m mwen m pa prale mwen menm depi m pako touche kòb mwen menm. Se pou sa papa w ap vin kenbe nou toulède a la. Non vwazen, si papa m vin kenbe nou la l ap bat mwen, papa m bat di mwen, lè konn al konn ban m baton nan tout po tèt mwen, li konn fè m pipi sou kò m. Ebyen oke, m pa gen pwoblèm non, ann al nan otèl la. Men nan kòb ki nan men w lan w ap peye chanm otèl la. Oh! Nan kòb ki nan men m nan vwazen. Sa k gen isi? Guys, èske se Sabrina ki ta sipoze peye chanm otèl la oubyen vwazen an? E nou k pral konnen wi. Epi pa bliye, pataje videyo a, mete dife nan komantè a, pataje, pataje pou n ka jwenn rès yo. Pataje, pataje.